bray la pou yo pase men yo sou sipò a pou yo wè ki sa k ekri a. Donk, kòm aktivite de dechifraj. Bon, e non pa m se Jensen Philius, mwen se delege nan Club Éducatif d'Haïti. Club Éducatif d'Haïti, se nou gen yon vokasyon sosyo-kiltirèl, paske nou òganize dè aktivite e ki gen rapò avèk edikasyon, avèk lekòl. Nou gen youn ki rele Livre ouvert. Jodi an, se te lansman aktivite sa ke nou t ap fè isi an nan Sant Kiltirèl Ayiti Brezil. Donk, kisa aktivite sa ye? Li se yon konkou kote ke nou envite lekòl e ki genyen ladann 3 faz. Premyè faz lan se yon fiche de lecture. N ap bay timoun nan fòmasyon pou redije e pou kapab fè yon fiche de lecture. Dezyèm nan ki se yon faz de résumé e tèks argumentatif ke l ap jwenn fòmasyon pou l ka li yon liv e pwodui yon rezime. E twazyèm faz lan, k ap gen yon faz ekrit e oral. Nan faz ekrit lan, kote n ap bay yon sijè e ke li pral emèt lide l apati de sijè an e answit li pral defann tèz lan devan yon jiri. Donk, sa vle di, se an gwo, se sa ki se Livre ouvert, ki se yon aktivite sosyo-kiltirèl anndan Club Éducatif d'Haïti. E konkou sa, konbyen tan l ap dire? Bon, konkou lan dewoule sou 3 mwa, sou 3 mwa. Sa vle di letan pou timoun yo ka jere lekòl yo e asimile nosyon ke nou ba yo an. Answit tou, fè pwodiksyon sa ke nou ba yo fè kòm tach pou yo akonpli anndan konkou lan. Yon etidyan ki patisipe nan konkou sa, lè l soti, a kisa ou panse l ap soti an plis? Ok. Tou lè 2 premyè edisyon yo, nou te prime tout etidyan yo. Sa se kado, laptop, bourse d'études, e ainsi de suite. Men, a kisa yon etidyan souvan soti? Li genyen yon kapasite entèlektyèl pou li kapab fè yon fiche de lecture, paske sa, li se yon pwoblèm nan sistèm edikatif nou an. Dezyèmman tou, pou l kapab di sa ke l te li an, rezime. E twazyèmman, li devlope yon kapasite oral. Genyen ki jis di ke yo atenn vokasyon yo apati de aktivite klèb lan li te fè, li te reyalize. Dakò, men èske nou gen sponsò pou bèl aktivite sa ke n ap òganize a? Bon, jiskaprezan, poko gen sponsò ki reponn. E nou fè apèl avèk yo e ke pou yo vini sipòte yon aktivite ki gen yon vokasyon entèlektyèl e ke nou konnen ke lè elèv yo ki anndan sosyete an, lè ke ou te wè yo yon kote e ke w ap pi vit ka detèmine ki pakou y ap gen nan lavi yo, nan vi pwofesyonèl yo. Ebyen, nou tou pwofite kite yon nimewo kontak, petèt si yon moun vle, ki enterese. Nou ka kontakte Club Éducatif d'Haïti sou Facebook e nou ka kontakte nou sou 36 18 45 17, 32 08 83 94, 36 18 45 17, 32 08 83 94. Dakò. Mèsi.